si moun nan, timoun nan wè ke gen bagay k ap fèt, se Bondye k vle fèt. Men, gen yon jenòm ki ta pral nan jaden, chak kote l rive, Bekàn li an pat. Bekàn nan pran flit. Li pran pàn kawoutchou. Poutan se yon pakèt lyon ki te devan ki ta pral manje l. Bon, ou te renmen, ou vin renmen avèk yon ti bwa boule, yon ti bagay lèd, tou nwè, san edikasyon. Hein? Ou fou! Ou vle tiye tèt ou. Tiye tèt ou. M pa. Jodi a sa w genyen? Sa w genyen ki fè w tris konsa? Wè w penyen sa, ou t al penyen, hein? Ou bèl wi. Mèsi. Met look, retire look, mete look. Tande manman, ou menm ou pa vle m abiye. Manman m gen pwoblèm. Sa w genyen? M ap plede chache mennaj mwen an. M gen nenpòt 5 jou depi m ap chache l. M pa tande l nan telefòn, m pa ka tande l menm manmi. Bagay sa fè w pa ka chita lakay la vre non. E ou pa janm ba yon moun bizou si se sòti l sòti ak zanmi oubyen sa k pase? Non. Tout m mande pou li, yo di m yo pa konnen, y ap chèche l pou yo pa wè l. M pa konnen. Siman, li te pati ak yon lòt fi, l al fè l avèk lòt fanm. Ah manmi, pa di sa manmi, pa mete w nan pozisyon papi, manmi. Non, e pa jisteman, men bon, ou gen prèske mwa depi w ap chèche yon moun, li pa janm rele w. E pa mwa manmi, 5 jou, e pa anpil, 5 jou, men ou konnen 5 jou e kòmsi e 5 mwa, 5 an l te ye, paske yon moun ke w renmen, bagay sa yo manmi, ou konn bagay yo. Chèche. Men m panse si t on moun tou ki te ba w valè, te ba w enpòtans, daprè sa w ap andire nan men papa w pou li, m panse li te ka chèche nimewo telefòn ou pou li rele w, konn kòman w ye, ou konprann? Men manmi, m pa kwè e fòt li non, paske m panse, bon, sa ka rive genlè se yon pwoblèm li genyen, oubyen telefòn li pèdi, bagay sa yo. Manmi, anfen. Kòman nou ye la? Sa n ap pale konsa? Kòman ye pitit fi m? Kòman ye pa? Cheri. Ou pa janm gen lè pou chita la ou menm. Sa k ap pase? N ap pale. Kòman nou ye? N ap dyaloge? Stop. Mesye, pou mizè m pase, mesye, pou mizè m pase. Nèg la fè m al fè yon apatman pou 250 mil peso, men. Yon vye kay tou lèd deja. Tou lèd, m pa jwenn anyen ladan l menm. Pou 250 mil peso. E kounya gade yon bèl kay, hein. Gade yon bèl apatman m vin lwe la, mèt la, gade. Bèl apatman, m lwe apatman m nòmal, m ap viv nòmal la, gade, tout afè m nòmal, bèl bagay. Nèg la fè m yon kay pou milyon 20, epi m ap viv nan yon vye kay. Monchè, m di Bondye mèsi, Apatman sa m jwenn nan la, sa nòmal fè kounye a kle a la, men sa fè m la kounye a m granmoun. Pa gen moun k ap ban m okenn bri pou bagay mwen poze la kounye a. Pa gen moun m ap pè kounye a paske m granmoun, pa ret a moun ankò. M pa ret la m tou fin ap pale, sa k pase? Kòman nou ye cheri? Cheri. Kòmsi m santi w sonm tou. Mwen pitit fi m nan. Sa k pase cheri? M pa menm al chache mennaj mwen an, m pa ka jwenn li, m pa konn kote l ye. Ah, ti nonm ou te toujou pale de li a? Ti nonm nou wè ti bwa boule a? Pou kòman ti bwa boule a pa? Sa k pase? Ou pa tande pa nouvèl la? Non, m pa tande pale l, pa gen kote m chache l, m mande zanmi yo pou li, yo di m yo pa konnen. Enben, depi w wè sa, m te toujou ap pale w la, li jwenn lòt fanm. Li pati! Pap! Ou te toujou wè misye nan baz avèk yon pakèt jèn gason. Jèn gason pati avè l al nan fanm, al nan lòt fanm. M pa kwè moun li byen yo, moun yo nan yon eta enfini, papa. Ou sonje, m konn wè l nan baz, m konn ap pase m al nan baz avèk yon pakèt lòt jèn gason. Yo pati avè l. Ki bò baz sa ye? Kote y al avè l? Yon baz, yon ti plas, toujou wè misye. E sa k fè m toujou pa tèlman konn vle wè. Lè m konn ap pale w, wè. Kounye a, jèn gason pran l pati avè l, y al nan lòt fanm. Bagay sa pa vle di anyen, pè Jacky. Si moun nan, si li fè chalè, moun nan fè yon ti detant, bon nou konn ale tou. Bon ni mwen menm avè w nou konn ale. Wi, men se mwen ki konn tande sa y ap pale. Ou konprann? Alò, bon, sa, men m pa wè rezon pou tris pou sa. Si w te mennaj avèk yon moun, se pa ou k kite l. Se li k chwazi pati. M pa wè ou bezwen ba tèt ou pwoblèm. Dayè, e pa yon moun nou te, ni mwen menm ni madanm nan te tèlman enterese pa li menm. Pa, oh, papi, kòman w pa. Epi papi, pou m byen di w papi, ou konnen m renmen l. Sa w renmen an? Kote sa w te renmen an? Ebyen e pa lòt fanm pran nan men w. Ou te wè lòt fanm ki t ap pran nan men w? Ebyen depi w wè l pa wè li pa t ap pran tout tan sa pou l pa t vin kriye lakay la. Depi w wè sa lòt fanm ki pran. Bon papi kòman w ap pale konsa? Non bon se reyalite bon li te konn. Ou genlè te konn wè l a yon fi. Plizyè fwa. Verite pa. Plizyè fwa. M konn wè misye nan baz yo. Ok papi, dayè m renmen l wè. Depi moun pa vle wè moun. M santi tèt mwen pa byen la. Tèt mwen pa byen. Di tout bagay sou li. M pa vle wè moun cheri, e pa pa vle wè moun, m pa konn fè moun sa ka rive m wè gen reyalite nan bagay yo. Kot manje w ta fè a mwen? Mwen papi mwen m pa ka konprann papi menm mwen. Kot manje w ta fè a? Cheri gen manje la, ou pa wè manje non. Se mwen ki pral manje. Ok cheri. De tout fason, ou konn sa m ap di w? Gen bagay ou wè k fèt, ou pran l jan l ye a. Gen, si te gen tan m t ap rakonte w yon ti istwa, men pa gen tan, m p ap gen tan rakonte w istwa a. Ou konprann? Te gen yon mesye ki te pati, ou konprann? Pou l al nan jaden. Lè l rive, chak kote l rive se yon vye bisiklèt, bisiklèt la an pàn. Epi poutan se yon pakèt lyon ki te devan ki ta pral manje l. Sa w konnen ki ta pral pase w la tou di bwa boule sa. W ap bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Papi, dayè moun sa yo w ap pale la yo, dayè ou konnen m renmen nèg la. M renmen l. Enben, enben, al chache nèg ou. Al chache nèg ou. Non, w al chache. Ban m zòrèy, ban m zòrèy mwen. Ok, al chache nèg ou. M ap kontinye pran lari a nenpòt kote. Enben, al chache lè fanm yo jwenn avè w, fanm yo k pati avè l la. Lè yo jwenn avè l, yo goumen avè w, pinga w pa. Enben, konbinezon ou pa? Mwen pa konbinezon. Ba, e pitit fi m ou ye, m ap pale. Talè, m al fè yon ti kouche, paske tèt mwen ap fè m mal. Al ba tèt ou pwoblèm pou ti bwa boule, bay ti bwa chabon, ti rizib. Yo pa menm bon. Si moun nan, ti moun nan wè ke gen bagay k ap fèt, se Bondye ki vle fèt. Men, gen yon jenòm ki ta pral nan jaden, chak kote l rive, bekàn li an pàn. Bekàn nan pran flit, li pran pàn kawotchou. Poutan se yon pakèt lyon ki te devan ki ta pral manje l. Bon, ou te renmen, ou vin renmen avèk yon ti bwa boule, yon ti bagay lèd, tou nwè, san edikasyon. Hein? Ou fou! Ou vle tiye tèt ou. Tiye tèt ou. M pa wè rezon w ap tiye tèt ou pou yon moun ou pa t menm abitye avè l. Se papa w ke m ye. Hein? Gade ti nonm Enso a. Manman l Miami, papa l Miami. Hein? Nèg la gen rezidans, tout bagay. E li m renmen. Bon. Si timoun nan wè gen yon bagay k ap fèt ki pa bon pou li, epi l ap fè, mete ti malpwòpte a dèyè a la. L ap fè pran pòz li. Si l te konnen gen, se mwen ki fè l, gen menm pwazon tifi sa t ap ban m lakay la. Malgre se mwen ki papa l. M pral rele yon zanmi m ki gen machin la, m pral mete l nan bounda machin nan, m al fè sa m ap fè avè l la. Elimine l vagabon an. M pap kite pitit fi m rantre nan bagay sa. Ok? Ooh, Dirty Beats. Bonswa, madam. Silvouplè, ou pa konn kote Maykit rete pou mwen? Maykit? Wi. Oh. Maykit. M te konnen yon patnè k rele Maykit, men petèt misye te gen pou l ale Etazini. M pa konnen èske l ale deja. Men se yon frè levanjil misye ye. Wi, se yon frè nou te ye ansanm, sèlman rete m pa wè l, m ap rele l m pa ka jwenn l. Ah, ou te ansanm avè l? Se pa madanm li non, m vle di w. Ah, ok, ok. Nou te legliz ansanm. Ah, ok, ok, m byen dakò. Mèsi. E byen petèt, m te konnen yon patnè ki rele Maykit. Misye pa prèske gen tan sou katye a menm. Pase sa k fè m di l pa prèske gen tan, se mwen ki gen kontwòl katye a. Se m, wè tout katye an jeneral, e mwen ki dirije sa. Ou konprann sa m di w la? E ou gen Sentespri Bondye sou ou, M pa fòseman Sentespri egzakteman non, men se mwen ki gen kontwòl katye a, sa vle di se mwen menm ki yon lidè katye a. Sa vle di nenpòt sa k ap pase nan katye a fò m konnen sa l ye a. Ou konprann sa m di w la? Se mwen ki entelijan. Ou konprann sa m di w? Ou entelijan. Wi, mwen m se entelijan. Nan Bondye ou entelijan. M entelijan nan tout bagay nèt, jeneralman. Ou konprann? Sa vle di, byenke misye te gen pou l ale Etazini, m pa konnen èske l ale. Epi, ap sòti Etazini tou, misye gen misyon pou Ayiti, Repiblik Dominikani. M pa konnen èske misye te gentan ale Etazini oubyen si l poko ale. Men, fòk mwen di w, sensèman, m pa gen kontwòl misye sou katye a depi kèlke jou. Ou konprann? Sa vle di, byen petèt ou gentan mande m, bon, se pi devan la misye rete, m pa konnen, piske m pa wè l sou katye a la, sèke l pa la, paske se yon moun tou souvan tou sou katye a, ou konprann? Souvan dyaloge ap preche moun levanjil, bagay sa yo. Byen petèt, si m pa wè l la, sèke l pa la ditou. Antouka, nenpòt lè m ta va kwaze l, ou menm non, se kòman w rele menm, pou si m ta kwaze l, m ap di tèl moun t ap mande pou li. Jòjlin. Ah, Jòjlin, se Jòjlin. Se Jòjlin. Ah, men pa t pwoblèm non. Antouka, pa t pwoblèm, m ap, si m rankontre l, m ap di l ou t ap mande pou li. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. Dakò, mèsi. Mèsi anpil, Bondye renmen w. Dakò, mèsi. Dakò. Pou moun nan di w ke wi se li ki chèf katye. Èske se Bondye ki ba w fè wòl sa a? Tout nan men Jezi. Ooh, 2G Beats. Sa pral egzekite a, ou mèt vini bò lekòl la, ou mèt avanse bò lekòl la, epi pou nou, w ap wè m pi ba bò lekòl la, epi pou nou planifye tout sa nou gen pou nou planifye, oke. Bon, mesye dam yo. Yo mèt pale, yo mèt pale, nou pa ka pale anpil. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. 1 milyon dola se jwèt. 1 milyon dola. Jwèt, sa se jwèt, sa se jwèt. Sa se pou fè bòs la paske m gade, m jere kò m mal twòp. Bon, m di w li nan pòch ou la. Ou p ap gen pwoblèm, ou p ap gen pwoblèm. Non, non, chèk m ap ba ou. Chèk. Non, monchè, m pa vle chèk. M pa vle chèk. W ap ban m kòb la likid, si w pral lakay ou, ann ale moute machin nan, al ban m. Pa gen pwoblèm, p ap gen pwoblèm, m ap ba w kòb la likid. Ya, likid li ye. Moute machin nan, moute machin nan. Ya. Paske mwen bezwen egzekite ti vakabon an. Rapid, Nou pa gen bagay nou pa fè, e djòb nou sa, e sa n fè. M pa ta renmen pou nou fè m soufri pou kòb sa non mesye paske m Bòs la, ou pa bezwen okipe w bòs la, ou pa nan afè ak timoun, se ke se yon ti vakabon k ap ban m pwoblèm, m vle fè fen avè l. E m konnen se djòb ou pou w ka fè sa. Di misye patnè mwen m pa sòti pou granmesi si rès kòb la pa bay l ap jwenn l ap twouve l menm kote ansanm ak a menm bòf a pitit li a. Non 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 se paske m konnen se paske m konnen kiyès nou ye mesye m pral ban nou fè yon djòb djòb la m ap ban nou fè a se ratifye depi djòb la fèt epi se fini. Men m pa ka pale anpil mwen menm e kòb mwen m ap tann. Ya san pwoblèm. M kontan zo, m kontan zo, m pa sòti pou m pa sòti pou jwèt mwen menm. Pa gen pwoblèm pyès, mesye. Nou pa bezwen pè. M ta swete nou jere bagay granmoun. Nou pa nan afè ak timoun piti, nou nan afè ak granmoun. Bagay la pral anpil. Ooh, Dirty Beats. Kote nou pral touye l la? Aprann respekte figi moun, tande. Chèf. M pap touye misye non, m pral mete misye nan yon ti chanm kay ke m genyen. Non, m pap pran tan avèk misye. Jodi a m anvi bwè san men fò m N ap lage, n ap pral mete misye nan yon depo pou souse san l. Paske mwen m pa gen tan mwen pou m kenbe fatra lakay mwen. Se pa ka pou sa bay anpil pwoblèm. Si granmoun ay vle, ya vin, si yo vle negosye, ya negosye avè w. Men mwen menm, se touye m bezwen touye ti vakabon an menm. Lakay mwen, lakay mwen, lakay mwen gen twòp bagay. Mwen m pa kapab. Ann jete sa. N ap jete l? Yeah. Men i bonè, i bonè la nan lè sa la. Non mwen m pa gen pwoblèm, pa gen kote m pa ka jete yo. E pou mò, depi yon moun rele m e pou mò m ye mwen m anvi tiye misye. Ou mèt frape misye. Pa, poko tire la nan machin nan, l ap sal machin nan. Non, l ap sal machin nan. L ap sal machin nan. Sa pral koule machin nan. Poko tire vagabon an la. Sa pa fèt la non mesye. Mesye, nou gen fanmi tou mesye. Pa fè bagay sa non mesye. Vagabon. Nou te pale w, nou te pale w. Aprann respekte pitit moun. Aprann respekte pitit moun. Konn ran sosyal ou. Konn ran w. Gade. Fò w respekte moun. Lè se zaboka w ye, se kasav pou chache. Ou pa pè, ou pa ka fè fomaj. Mwen depi son misyon yo ban m fè, mwen se li m vin fè. Apre sa ban m kòb mwen m ale. M anvi tire l wi mwen. Poko tire l la nan machin nan. L ap sal machin nan. L ap sal li. L ap sal machin nan. Pa bliye abòne avèk chanèl Pierre Jean Baptiste 509 lan e ou pap regrèt. Ou pral ouvè, ou ale sou YouTube, ou monte sou YouTube, ou pral ekri Pierre Jean Baptiste 509. Kòm m gentan gen l ekri, epi m fè sa. Nou wè? Epi m ale, m ka klike sou nenpòt videyo, jan ke nou wè l la. Nou wè videyo ke m vle gade, epi m ale m klike. Konprann? Pa egzanp, sa poko te like. Ale la, m like li, epi m ale la, mwen abòne ak chanèl. Men, mwen abòne ak chanèl.